tout moun, jodi a m vin nan yon nouvo video pou nou. M vin montre nou kijan pou nou mete chanèl YouTube nou an piblik. Menm si moun nan pa abòne avè w, l ap ka wè video w lè w mete l piblik la, l ap avantaj ou anpil. Defwa w pa konn w ap gade yon video, epi w wè yon lòt video pa menm abòne a moun nan. Se konsa m pral fè w pou met chanèl ou a. Pa ezite like video a pou mwen, abòne, aktive ti klòch la pou chak video m lage pou nou ka jwenn li, ok. M pral montre nou kijan pou nou met chanèl nou piblik, pou nou ka gen anpil abòne, anpil view. Ok? Premye bagay w ap fè, w ap peze sou Chrome. Lè w rive la, w ap mete youtube.com. Èske nou tande sa m di a? youtube.com. Sa m la te deja la, m just peze sou li. Ok, l ap ba w konsa. Si pa w la potko sou vèsyon òdinatè, w ap peze nan 3 ti bout sa yo. Kòm nan deja sou vèsyon an deja. Epi, w ap nan yon ti zoom. W ap glise l moute. W ap gade foto pwofil ou, w ap peze sou li. Lè rive avè w la, w ap wè paramèt. Èske nou tande a? A paramèt, n ap peze sou paramèt. Pa ezite like video a, pataje l. Si w poko abòne, abòne. Pou chak video m lage, ou ka jwenn li. Ok, lè w fin peze paramèt la, w ap wè kote ki make kont, istorik, w ap peze nan dezyèm nan. Ok, kote ki make istorik la. Ok. Li vin avè w la kounya. Èske nou wè kote li vin avè nou an? Pa egzanp, lè li vin avè w la, w ap wè li, wè ti ba pa m yo pa kouche. Depi w wè pa yo konsa, paj ou piblik. Eskize m, paj ou prive. Ok, mezanmi. Depi w wè ti ba sa yo konsa, w ap retire yo. Kounya wè, paj mwen an piblik la. Men si w jwenn yo konsa, eskize m, si w jwenn yo konsa, paj la prive. Sèl si moun nan ekri non paj li, lè sa l ap ka wè videyo. Men depi l konsa, moun nan pa bezwen al chache non an. Pandan l ap gade yon lòt videyo sou fòm videyo la, l ap tou wè videyo la sot nan dèyè l ap ba w abòne a. Sot nan dèyè w ap gen anpil abòne, anpil view. Ok? Sa tou. Wè la, wè kon si w jwenn sa yo kouche tou. Wè. Bon, ba, wè li, li sa nou wè a. Li di, lorsque vous supprimez historique de vidéo. Mwen gade li tout bagay sa yo. Depi m just di nou, depi nou jwenn li kouche, mwen montre nou kijan. Depi nou jwenn li kouche konsa, ou menm w ap retire l, w ap aktive l. Wè li? Kounya m aktive, a di, depi moun nan chache videyo a, l ap toujou wè pa m yo nan lis videyo li t ap chache a. A di paj mwen piblik la, se la pou w vin mete paj ou piblik. Epi anyen ankò non, lè w fini dekouche, si w te jwenn yo konsa, lè w fini dekouche yo konsa, epi w p ap fè anyen ankò non, w ap just tounen a zewo, fini, tout bagay fini wi la. Se sa m te vin moutre nou mezanmi, pa ezite like videyo a pou mwen, abòne, aktive ti klòch la pou chak videyo m lage pou nou ka jwenn li. N ap tande m nan lòt videyo, m ap pote plis bagay pou nou. M vin moutre nou kijan pou nou te mete paj nou piblik. Menm si moun pa abòne avè w, l ap ka wè videyo a. Tchaw tchaw, n ap tande m nan lòt videyo. Baw!